Hi guys, welcome back, bienvenue. Jodi an nou pral fè, jodi an nou gen yon lòt videyo kote nou pral fè mayi kole a pwa ansanm. So, rete branche e mwen di mèsi avèk nouvo subscriber nou gen, mwen gen Jennifer Bonner ki is a new subscriber, bienvenue. Avèk lòt nouvo subscriber m yo toujou. Non nou, nou konnen w deja, bienvenue, mèsi paske ou fè pati de channel sa. So, let's get started so of how you can make cornmeal with. Premyèman, w ap bezwen chodyè, ou ka sèvi menm chodyè ou bouyi pwa, epi w ap kite cho, lè w fin kite cho, epi ou vide lwil, apre kèlke minit, ou use yon spoon or 2 spoon of Haitian epis. Apre ou byen frikase, lè frikase, tankou ou brase li. Apre kèlke minit, ou lage pwa. So, pou pwa, just pase l nan paswa paske dlo an, ou lè w frikase l ou pa vide dlo ansanm avè l pou le moman. So, pa jete dlo pwa. Si w bouyi pwa, pa jete dlo pwa, so w ap sèvi l pou mayi apre. So, swiv videyo an kòman nou fè l. Apre nou fin mete pwa, epi apre kèlke minit, nou add a little bit of salt, so yon ti kras sèl, apre sa nou mete piman pike, yon bon piman pike, apre sa nou mete ten. Kòm nou wè nan videyo an, manman m pran dlo pwa, sa tout kokoye li pral vide nan pwa, nan frikase pwa. Apre kèlke minit, nou pral vide dlo. W ap vide yon bon kantite paske mayi moulen bezwen anpil dlo pou li kwit. So, w ap vide yon bon kantite pou, premyèman pou dlo an ka byen bouyi, e dezyèmman pou mayi moulen. Se bouyi pwa, so m pa t montre videyo sa kòman pou fè e kòman pou bouyi pwa, but m ap just go quickly how you can. So, w ap bouyi pwa, lè w ap bouyi, make sure ou bouyi l avèk dlo kokoye, l ap pi bon paske kokoye ap tou kwit avèk pwa. Epi lè l fin kwit, lè sa ou pral kòmanse fè mayi moulen. But for pwa. Apre sa, nou pral lage a little bit of seasoned tropical, like yon ti kras season tropical. Brase l ansanm, brase l nan dlo an. Apre sa, kouvri chodyè an so pou dlo an ka bouyi, kòm nou wè nan videyo an, so kouvri pou dlo an ka bouyi. So, mayi moulen nou pral kwit lan, li rele Madan Gougous, se son mayi moulen ayisyen. So, mayi moulen sa se gwo tèt mayi moulen an, so e li m pi prefere. So, nou pral lave l, just follow videyo an kòman nou pral lave l. Pou lave l, se just mete dlo, epi w ap brase l, epi tout sa ki blan ou wè k ap monte sou tèt dlo an, se li k pa bon. So, w ap jete l, epi w ap mete dlo an otan ke konsa konsa pou tout sa k blan ladan yo ap sòti. Lè w fin lave l, kounye a nou pral ajoute l nan dlo, nou pral ajoute l. So, lè w ap ajoute l, make sure ou sèvi avèk kiyè, pa pran lanmen w pou mete l, paske dlo an ka boule w. So, pran yon kiyè, oswa w ka pase l nan paswa, ou vide l nan paswa, epi ou lage l nan dlo an. So, follow videyo an, swiv videyo an kòman nou ajoute l. E lè w fin mete tout mayi moulen nan dlo an, kounye la w ap brase l. Make sure ou brase l byen paske ou pa vle li kole, oswa fè boul nan dlo an. Byen brase. Si w gen kiyè a bwa, l t ap pi fasil, but si w pa gen, nou ka sèvi ak kiyè ou gen an. Byen brase li, epi lè l fini, ou kite dlo. Lè w fini, ou kite dlo an redwi, e lè l fin redwi, men kòman li gade. Oswa w ka kouvri l tou, but kite l redwi, lè dlo an fin redwi, se konsa li gade. Li byen, byen gade, byen molas. So, chak lè ou ba li, chak 2, 3 minit ou vini, si ou te kouvri l, ou dekouvri l epi ou pase kiyè paske ou pa vle li kole nan chodyè an twòp. Se konsa mayi an ta sipoze gade, byen molas, byen likid. Se, gen moun ki renmen l an di, but mwen, m renmen lè l molas. So, sa se mayi moulen an. So, that's the final review. Pou mayi moulen ou ka manje l a nenpòt bagay, ou ka manje l avèk zaboka, ou ka manje l avèk sòs. M deja gen yon videyo kot kòman pou fè sòs pwason. So, si w poko gade l, m ap kite link lan anba kòman pou fè l. So, ou ka manje l ansanm avè l. E mwen di nou mèsi pou subscriber m yo, pou my real fan, like you know your name. E m di byenveni avèk Jean René, my new subscriber, ki se yon nouvo subscriber. Mèsi Jean René, paske ou subscribe sou channel sa. E byenveni. Ok, se tout sa mwen te gen pou nou. Si nou renmen videyo sa, leave a comment, di m ki lòt videyo nou gen pou nou wè. M gen lòt videyo.